Istwa de 3 jèn gason ki leve nan zòn yo, nan katye yo, yo pa gen anyen y ap fè, se veye medam y ap detante yo. Ebyen, pandan y ap pale, fè ti deba politik yo, ann swiv kòman sa pral fèt. Nou pral wè ki danje ki genyen nan deba politik ann Ayiti. Anpil moun prè pou fè deba politik, men san pou otan lè deba a sere sere yo soulve pwoblèm ki se vrèman pwoblèm nan, yo tout yo kouri kite w ladan l. Ann swiv kòman deba sa pral mal tounen pou youn nan ti jèn sa yo ki panse ke tout lòt nèg yo se te de fanatik oubyen de nèg serye serye ki kwè nan yon chanjman Ayiti. Mesye depi maten mesye pa m pa okenn fanm pase la mesye tenten mesye. M pa konn sa k genyen menm non papa, m pa konn sa k genyen menm. Monchè. Sa k gen la mesye, sa k gen la mesye, kòman nou ye? Ti antre nan baz. Oh oh! Poze, poze. Ah monchè, m te nan lari a la, tout bagay poze, men pou jan m wè nou la mesye, e pa sèlman parèt m te bay de fanm nan pale, sa m fè? Yon ti pastè raketè. Kòman pastè raketè ap pale menm la? Pwoblèm peyi a, pa gen pwoblèm, jan m wè n ap bay la la, tout nèg ap pale afè fanm sa la, nou pa gen afè depite, senatè, sa gen 3 4 fanm, se li k ap kraze peyi a. Se pa vre monchè, pwoblèm peyi a e pwoblèm edikasyon ke li ye. Pwoblèm edikasyon? Depi tann dat nou ap edike nan peyi sa a epi kounye a n ap di pa pwoblèm edikasyon. Pwoblèm peyi a e pwoblèm lapriyè li ye mesye. Oh oh, sa gen la mesye? Bon men lòt do. Gade yon nèg. Kot misye soti? Chita non menn, chita gen plas pou ou. Fè bouda w di la papa. Radòt. Sa pa non frè, sa k pase? Ah ou konnen nou poze n ap gade menn. Chè, on ti pale n t ap fè la baz de pwoblèm peyi an menn. Kisa w panse de pwoblèm peyi an? Monchè, pwoblèm peyi a, li pa lòt ke politisyen Ayiti yo, ou konnen kòman bagay yo ye. Se sa k lakoz peyi a pa kraze konsa. Gen moun tou ki di pwoblèm peyi an se pwoblèm la. A ki kaka lapriyè w ap pale, pa dit lapriyè. Mwen menm mwen di se pwoblèm edikasyon ke li ye. Gen pwoblèm lapriyè li ye mesye. Pwoblèm edikasyon mesye. Se pwoblèm lapriyè ke peyi a genyen mesye. Mesye pwoblèm edikasyon li ye. Pwoblèm peyi a, menm si lapriyè ladan l tou, men se pa de politisyen yo k ap fè tout pwoblèm sa yo anndan peyi a. Ann pran egzanp mesye, yon senatè, pitit li pa p edike anndan peyi a. Depite yo, pitit yo pa p edike anndan peyi a. Kote yo ye? Lòt peyi. Kisa y ap fè? De twa kat lòt ti medam. Kounye a, pa nan yon sèl bagay, timoun 2000 k ap pale. An rezon de kisa? Monchè, nou pa bezwen tout prèch sa nan mon frè. Pwoblèm edikasyon m di l ye pwen. E ou menm Loko menn, yo di w pwoblèm peyi a se pwoblèm lapriyè menn ou menm w ap pale konsa. Ki kaka lapriyè w ap pale la? Ki pwoblèm peyi se pwoblèm lapriyè ye a? Etazini yo, Lafrans, lapriyè yo lapriyè ki fè peyi pa yo a konsa. Bon sa w fè w nève konsa la tou depi. Non, e poutèt nou di konsa pwoblèm peyi a se pwoblèm lapriyè ye ki fè m nève a. Non monchè vin chita monchè. Non monchè, non non monchè, ou pa nève monchè. Nou pa moun pou moun chita bò kote nou. Ay bagay Loko ap bay la men nou pa ka nève men pale n ap pale bay. Nou pa moun pou moun chita bò kote nou. Chita monchè a. Non, kòm nou di m chita, m ap chita, men apre de sa, pa pale vye bagay sa twò sa ankò la non baz. Ou konprann sa m di w la? A bon monchè, pwoblèm lapriyè a se vre, men fò m pale w de lapriyè, men lapriyè se li kle a wi. Se gentan nève men. Mesye bagay, ann trè lojik mesye. Nou pa janm kwè nan pwoblèm peyi sa, depite, senatè jwe gwo wòl anndan pwoblèm peyi a, nou pa kwè sa? Ki wòl yo jwe? Ban m di nou yon bagay, politisyen yo, se yo ki ede edikasyon peyi a tou. Fè tout bagay. Ann di, ann pran egzanp, yon peyi ki gen yon bon prezidan, yon bon depite, yon bon senatè, peyi sa pa ka pa devlope. Ann pran egzanp, mesye, tout lòt peyi k ap mache byen yo, nou pa wè stabilite politik fèt lakay yo? Ann gade pou n wè kòman peyi a ap mache kounye a. Nou pa, depi tann dat prezidan an mouri, se prezidan an ki pa t bon, gade pou n wè kounye a, èske yo janm mete yon prezidan ki bon? Anyen pa mache. Anyen pa mache. Èske nou wè kounye a pwoblèm peyi sa a? Lòt peyi yo, kòman yo fè l? Yo òganize, yo fè tout afè yo nan lòd e disiplin. Èske nou wè tout bagay sa yo fèt konsa? Tande, monchè, pi gwo pwoblèm nou, se edikasyon. M vle w konprann byen sa m ap di w la. Si nou te edike, si senatè, jan w ap di l la, si depite yo te edike, tout pwoblèm sa yo pa t ap koz paske lè yo fòme menn, yo t ap konn, yo t ap, kòmsi yo t ap gen kapasite pou mete yon sosyete ki trè edike menn, konsa menn peyi a pa t ap gen tout pwoblèm sa yo. Monchè, pi gwo pwoblèm peyi a se yon pakèt vòlè k ap dirije. Non monchè la ou pou kòw monchè, m pa dakò avèw monchè, m pa dakò avèw. Kòman sa, kòman sa? M pa dakò sa, m pa dakò sa menm. M pa nan sa menm baz. Ki bagay vòlè sa? Vòlè k ap dirije peyi a, m pa nan sa menm. Se vòlè mesye, se vòlè. Gade imajine w nèg yo gen 400, 500 mil dola nan men yo pou manje prason. Oubyen afi nan lanmè, imajine w ti pòv k anba yo, kisa ap fè pou li nou kite m pou kò m. Nan zafè deba politik, fòk ou trè pridan. E se pa tout moun ou wè w ap pale de politik avè yo, lè ou rive nan vrè pwoblèm peyi a, y ap opine. Paske yo pè pou yo pa mouri e yo pè pou bandi ak zam politisyen pa fini ak lavi yo. Zanmi m, swiv sa k pase a e pran l kòm egzanp. Gade pou wè kisa k rive patnè sa a. Li panse tout nèg yo se te bon patnè l vre. Sa l t ap di a nèg yo t ap apiye l. Ebyen monfrè, gen bagay lè w antre pran l, gen pwoblèm lè w soutni l, w ap poukò w wi. E lè w poukò w, ou konnen lè yon moun poukò l kisa k ka rive l? Ou se yon moun ki nan bouch lyon, ou se yon moun ki nan yon simetyè, ki deja nan yon sèkèy, ki poko sèlman antere. Zanmi m, pridan nan tout deba w ap fè. E pridan, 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 lavi p ap dwe w. Se vre peyi a se peyi nou, se vre sa k ap travèse yo, se nou y ap travèse, men sa w ap di yo, pa met nan tèt ou tout moun ap avè w ladan yo. Un homme, une histoire.